gen chans gade epi tande entèvyou sa. Mwen se Jeffry Guerrier, se mwen menm ki administratè jeneral gwoup ki rele MC Entreprise et Production an. Se yon grand premyè, se yon demann ki te fèt bò kote pa plizyè etidyan an kominikasyon Wanament ki te mande pou chwazi yon tèm de konsè avèk près manm yo pou nou pale avèk yo sou koze fake news. Jodi a, tèm nou te pran se te Les fake news chassent la bonne information. Ou wè yo plizyè ki soti nan plizyè lekòl kominikasyon nan santrevil la te make prezans yo nan grand konferans la. Jodi a, kisa ki ta dwe fèt anplis pou nou rive konbat fake news lan an Ayiti sitou? Yonn nan travay ki dwe fèt, moun ki ap gade m yo, sa pou yo fè se pataje enfòmasyon yo konnen ki vrè yo. An nou pa kite tit yo sisite nou, mennen nou kote nou pa t vle. Egzanp, moun nan ekri sou YouTube oubyen sou Facebook, Wanament kraze. Se pou al verifye, al gade anndan Wanament kraze a kisa l ye. Se pa kite tit la pran w pou fè pataje, ale pataje, e se sa ki fè w aprè, lè w gen bòn enfòmasyon an nan men w, ou nan difikilte pou l rive kote w vle rive a akoz gen plis moun ki chita dèyè do fake news yo ke bòn enfòmasyon. La, èske se sa ki tit ensitatif la, daprè ou menm? Wi, se yon tit ensitatif li ye kanmenm, paske men tou lè m fè tit ensitatif la, gon bagay fòk nou tann. Lè m rive anndan lid atik la, lè m rive anndan lid sa m pral pataje avèk oditwa a, fòk m jwenn enfòmasyon ke m anonse nan tit la. La, ta dwe gen yon bagay ki fèt anplis pou nou rive konbat sa. Men èske asosyasyon près yo, yo menm, pa pou bokou? Èske yo pa konplis nan sa k ap fèt yo? Èske yo pa ta dwe pote plis konferans pou oryante popilasyon an e non sèlman jounalis ki ap fè jan de dega sa yo nan près lan? M p ap di asosyasyon jounalis yo konplis, ni yo tou e pa konplis. Men pito m ap di se lejislatè nou yo ki pa vle pran yon desizyon pou di men kòman yon moun dwe jounalis nan peyi a. Paske nèg la leve yon bon maten, li gen yon lwa ki monte, l achte yon lè nan yon radyo, ou tande l ap fè yon emisyon peye, kèk tan aprè ou tande direksyon radyo a bay li badj, ki badj li gen? Badj jounalis. Li nan tout aktivite men yon bon kesyon l pa ka poze, li dan devan l pa ka pran responsablite l kòm jounalis. Se lejislatè nou yo pou ki travay sou sa pou vini avèk lwa pou ki defini 1, 2, 3, 4 men kòman yon moun dwe jounalis e si jounalis sa komèt tèl enfraksyon men kisa k ap tann li. E jodi a nan sans sa, èske ou panse ke kòd deyontoloji metye a, èske li inyore nan sans sa? Kòd deyontoloji a pa, m p ap di li inyore a 100 pou 100. Kòd deyontoloji a rete la kòm yon fòs pou nou, pou metye a, men li pa ase. Dakò, mèsi, mwen te kontan prezan avèk ou.